Shit, man. Gèt. Chè biznis m sot pran trè chè la, wi. Chè anpil wi, man. Depi maten m kanpe la, anyen anyen pase la menm non, men nèg yo ta vin la nan baz la, nou ta bon ti gwòg. M pa wè nèg yo menm. Sa k pase menm? Chè, man. Sa m dwe fè la menm? Si yon akrena ta pase la menm, m ta fè yon ti dyalòg avè l. Sa rive lòt bò a la, al bwè de byè avè l. M ap swiv pou mwen. Yo, Lady! Vin ba nou silvouplè. Poukisa? Ou anfòm cheri? Anfòm wi. Oh, kote ou pral la mwen m pa ka pran w menn m wè w mare men sou fwon w bagay sa m pa ka pran w ede m rele w pa konn sa m fè w. Sa pou fè m? Sa m fè w m bezwen w cheri. Poukisa w bezwen m nan? Bon m rele w cheri epi w ap mande m poukisa m bezwen w. Si m pa t bezwen w m t ap rele w? Jan m wè w la w pa menm gen kòb menm epi nou toujou bezwen bèl fanm. Tou gad moun sou aparans. Oh oh, m deja gen randevou m la w ap rete m sou randevou m. Ay, fò mwen menm ki t ap etire w nan sachè nwa mete w nan sachè blan epi w ap pran pòz ou. W ap tou pot bagay ou nan sachè blan. Humm gade mesye oh l pa konnen mesye oh bòs kanpe m rele l li tap byen fè m fè defisi a tou wi konnen l pa konnen m tap byen al menn bwè 2 byè la zafè w makrena sa yo sa m fè m pa tou dechepiye m nan hotdog. Kèt mesye, m pa wè sa pou m ta fè la non. Eskini rele m, m gen randevou avè l. Kèt, lè m rive ka Skini an, l pa ka pa ban m yon bagay. Ban m ale ka Skini pito. Yo, JS, sa w konnen k pase menn? M pa konnen non, frè m. Ah, ban m di w bòl menn, ou konn sa k fè m rele w la menn? M gon ti fanm ki rele Daniel k ap vin kote m la, m pa gon goud nan mouda m. Men, manzè gon mòd depi l vini, sandal li al kite l deyò a. Sa w ap fè mwen mwen menm, w ap pran ouvè pòt la tou piti, w ap pran sandal la, epi ou pral brase. M pa konnen, la yo plen nèg. Bon, w konnen sa m fè, monchè. Men pa gen chalè, monchè. M gen nèg mwen pou sa menm wi, menn. Anben, e sa frè rezon k fè m rele w la. Non, monchè, m gen nèg mwen pou sa menm, monchè. Konbyen kòb w ap lage l menm? Ou mèt 250 goud, ou mèt 2000 bay. Mèsi, bèl bagay li, bèl bagay li. Manzè tou, manzè tou rèd menm. A m bay nèg yo plizyè kanal sou kat sa deja, nèg yo pa pou mwen. Nèg yo ap boule pou w lè papa, fò kite bagay sa menm. Monchè, se m pa kache di w, si l pa bon mwen menm, m pa pral pran kòd pou nèg non. Ah, lè li bon monchè, manzè orijinal li ye, men sa w ap fè, w ap annik pran sandal la epi w al brase li. Epi w ap annik vini, w ap pran kòb la, w met l sou tèt pòt la, mwen pa benyen ouvè pòt la non. Met l sou tèt pòt la mwen epi w ap annik, mwen menm m ap annik leve m pran l, epi lè manzè pran l m ap annik bay manzè. Ah, pa cho monchè, men kòb w ap ban m, kòb w ap ban m, konn bagay la di li. Tande, di li ye, m ap ba ou l nan fon pa m lè m gen, ou wè gad sa m ap sèvi. Yo, m pa konsa non frè. Ke al fè kaka la non. Bay vag monchè, m konn kiyès ou ye. Jou m di w la, w ap annik fè l mwen epi tout bagay regle. Ou fin pale. Jan m di an wi. Fin pale. Anben ok bro. Pase mwen manzè pase l ap bon sou mwen menm fò m bon sou li menm. Ou konn sa w pral fè? Depi manzè annik parèt, dayè w ap tou wè l. Depi w wè moun nan w ap tou wè l. Awè manzè abiye kon ti bagay e rad sou li tankou bagay lakansyèl, yon ti bout pantalon nwa bagay. Depi w annik wè l, annik fè m sin, m ap annik fè w sin dizon. Epi m ap annik voye yon mesaj ba ou, mwen m ap annik pull up ou fè sa m te di w lan epi pou nou ka jere misyon an. Fin pale, fin Byen rapid. Fin pale. Enben m tou lage. Yeah, pa gen cho non. M tou lage. Yeah. Se pa gon goud nan mouda m, manzè ap vin kote m e manzè m poko frape. Ah mwen m pap kite bagay yo pase konsa vre non baz. Kiyès? Baby? M tou deja raze raze m deja. Kiyès sa? An e ou cheri? Kòman w ye? Rezon k fè m di w raze a, gon nèg ki toujou vin tcheke m la, yon ti visye misye, m panse li ye. Kòman w ye? M la baby. Ah, depi talè m ap tann ou m pa wè w. Ah, mwen la cheri. Ah, sa k regle menm? Kay pou ou cheri. Ah, ouvè kò w, kay pou ou, ouvè kò w. M te tèlman anvi wè w la. Ou pase m? Ah, cheri, ou wè, m tèlman ap tann kilè pou w rele m pou m vin kote w la. Tèlman m te anvi wè w. Mwen menm, mwen m tèlman anvi wè w. M ap dòmi, m pa ka dòmi, ou nan panse m e la ou ye la. Wi cheri. Talè, genlè Digicel. An palan de sa baby, ou vrèman cute wi. Bon mèsi cheri. Bon m di w, konbyen nèg ki koze avè w nan wout la? Ou pral di m pa gen. An pa gen cheri, ou wè m tèlman renmen w. Tande, Anfen cheri, ou wè menm lè yon moun ta kanpe m sou wout mwen, m pa t ap kanpe pale ansanm avè l. Ou pa gon moun menm ki kanpe w ditou? A yon vye vakabon k kanpe m, m pa menm rete pale ansanm avè l paske m te gen randevou ansanm avè w. Depi w di m cheri. Cheri, an palan de sa, m te di w yon bagay m te bezwen, w te kite l. Talè baby, talè. Humm fanm kap ekri la. E pa fanm cheri, Digicel e pa fanm. Lajan l ye, jan l ye fò m fè branch sa. Yo piti. Ale. Bon sa gen la. Oh, gade, oh, gade, gade jet leve mesye. Ou toujou sou fake man, sa w gen nan valiz sa la? Ah, yon ti machann zine la, yon ti machann zine la. Ou toujou ap vann fake bagay, ou toujou ap vann fake bagay. Pa fake, ah sa orijinal li ye mwen. Orijinal. Ah, tou nèf wi men, tou nèf. Ou toujou ap vann fake bagay man, avan ou pase m yon fake bagay. Yon ti pwodui ap bon madanm mwen men, nimewo 39 men. Toujou ap vann fake man, ou resi gen yon bon ti bagay nan men w jodi a, sa k pase? Ah bon, ah bon m di w mwen, yon bout ti bagay nimewo 39 la bon pou madanm ou menm. Konbyen pou m ba w pou li frè m? Ah mèt ban m 500 goud ou konn pri yo mwen. Ah 500 goud la? Monchè kòm m wè jodi a e wikenn li ye fò w bwè ti byè w bagay sa yo, jis m ba w 250 goud. Ah 500 goud la, ah 500 goud ban mwen monchè, m a 250 goud mwen. Ah ban mwen l non men, ban mwen l non. Ah w ap ban m bagay la ankò. Ban mwen l, fè sa cho, fè sa cho. Bonjou monchè. M ta swete lè w gen bon ti bagay konsa pou rive sou mwen. E pa yon pwoblèm. Ah mwen, bon m tou, bon ou tou gen chans achte ou menm. W al bay limenna manje l nan men w. Ah ou konnen. Shit man, sa fè madanm mwen byen. Manzè t ap tèlman anmède m la pou yon sandal man. Bon, antouka m pral ba l sa. M panse l ap satisfè avè m kanmenm. M pral rele l pou mwen. Alo cheri kòman w ye? M ap rele w depi talè a m pa janm jwenn ou, sa w t ap fè? Kot telefòn ou te ye? Enben ok, rive kote m lakay la paske m bezwen w. Ya, m gen yon sipriz pou ou cheri. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Dakò. Enben ok, kòm yè m te devan. M te devan jis mwen pral antre ok map tann ou lakay la ok dakò cheri. Ou mèt pale baby. Mwen pa tande sa ba lò te kite l pou mwen, bagay m te mande w depi avan an. Oh wi cheri, m pa tap fè erè sa, pou m konnen wap vin lakay mwen pou mande m yon bagay epi pou m pa kite l pou ou. 50 dola wi cheri. Ah baby, 50 dola bouda m ou konnen. Mèsi cheri, mèsi bebe, mèsi cheri. Ou konn papi pa ka gen pwoblèm pou ti 50 dola, ti bouda m. M konn sa cheri, m konnen w pap ban m manti cheri. Ou pap ban m manti. An palan de sa, kòman jounen an te ye? Ah jounen m t anfòm wi cheri, e pou ou? Anfòm bebe. M pa gen anyen ki te boulvèse w pandan jounen an? Ah m ap fè yon ti dòmi e ou menm m reve. Ah bon, m renmen sa wi. Antouka bon m pa konn si w prale oubyen si w ap fè yon ti tann paske m ta pral pa pran l pou m te sere w la. M tèlman pou moutre w pou m pa sèvi avè l wi, li pa menm ni nan bouch mwen ni nan pòch mwen. Sou tèt pòt la m pran l mete l an konprenan pou m ka bliye l, sa vle di pou m pa sèvi avè l, lè w vini pou m ka di w men pou w ale. Ebyen ban mwen l non cheri, m pa m pral achte avè l wi bebe. Ah ben ok cheri. Sa fè lontan m sere l pou ou a. M te gentan touche, epi m di bon m retire sa pou ou. Oh cheri, m panse w pa t ap kite l mwen. Mèsi cheri, mèsi bebe. Se sa k fè m renmen w cheri. M renmen w anpil wi cheri. M renmen w plis ke w renmen m bebe. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm bebe. Bon, m p ap rete non cheri. Pa gen pwoblèm yon lòt lè. M p ap rete cheri a, m prale. Dakò. Ebyen dakò cheri, m ale wi. Woy! Cheri! Woy cheri, m pa wè sandal mwen. Kèt! Woy cheri, m pa wè sandal mwen cheri. Ban m di w, ban m di w yon bagay. Kòman fè ou vini, ou pa twò ta, ou bay pa m nan twou nan pye m, mwen antre avè l. Woy cheri, kisa m pral fè, m pa wè sandal mwen bebe, m pa wè sandal mwen. Zòn sa yon zòn ki chaje vòlè li ye wi. Ah cheri, ou t ap di m sa pou m te kontre a sandal mwen, sa m pral fè, kòman m pral lakay mwen. Pou byen di w, avan pandan m kanpe la, m ap bwè ti gwòg mwen, yo vòlè boksè a sou mwen san pa retire pantalon an wi. Kisa cheri? Rete! Pa ka lage l konsa.